Hello guys, sa k ap fèt? Kòman nou ye? Yon lòt fwa ankò, se Pwojè 509 ki antre lakay ou avèk atis pa w la ki se Tamy la Talentueuse pou yon konesans an plis. Jodi a mwen pote yon ti sijè pou nou tou kout ki di ann aprann jere tan nou pou n evite pwokrastinasyon. Men dabò, ann aprann konnen kijan w kapab jere tan w. Ou kapab jere tan w nan yon manyè ki pi senp kote ke w ap fè yon emploi du temps. Ou kapab bati yon orè pou di tèl jou men tèl sa m ap fè pou evite ou pa gaspiye tan w. Bati yon emploi du temps pa vle di ke ou p ap gen tan pou rekreye w, men wi ou ka ajoute tout sa ladan men se yon fason pou w kapab konnen chak moman kisa w ap gen pou fè pou evite ke è pase lib, paske chak grenn è ki pase lib, ou t ap gen tan pou aprann anpil anpil bagay ladan. Prensipalman, pa egzanp, nou te ka pran yon moun, nou te ka pran yon moun, pa egzanp, ki leve depi granm maten, ki fè jounen nan yon telefòn, pandan ke telefòn nan se yon kòmsi yon zam destriksyon li ye, ou te kapab sèvi avè l pou enstwi tèt ou, men se avèk yon prensip, pa gen anyen ki di pou pa ekri, pa gen anyen ki di pou pa navige sou rezo sosyo yo, men pandan w ap fè sa tou fò bat pandan w ap navige a pou aprann de bagay ki pozitif pou evite chak grenn segond ki pase nan vi w omwen ou aprann yon bagay anplis. Tankòm, vizite yon sit tankou Pwojè 509, se yon bagay ki trè enpòtan paske sou li w ap jwenn anpil konesans, w ap aprann anpil bagay. E m panse tou, depi w ap aprann jere tan w, w ap kapab di non a pwokrastinasyon. Kisa pwokrastinasyon an ye? Pwokrastinasyon vini de 2 mo, ki se pro, an laten ki vle di an avan, e crastinus ki sinifi du lendemain. Donk, pwokrastinasyon an, yo konpare l avèk yon retardatè kwonik. Sètadi, se lefèt ke yon moun toujou ap remèt a demen yon bagay ke l te kapab fè jodi. W ap wè kòmsi yon pwokrastinatè li toujou gen yon modpas, A, ma gentan fè sa demen. Tout sa w di l, ma gentan fè, ma gentan, ma gentan. Yo tou, yo souvan di ke sa se yon pwoblèm ki koze, li gen yon pwoblèm sichik ladan tou, kote ke moun nan se kòmsi li gen yon anksyete lakay li, li toujou pè. Sa vle di li ta renmen pou tout sa l ap fè soti pafè. Li toujou ap di èske si m lan, li toujou ap di èske si m lanse m nan sa m ap reyisi ladan. Donk moun nan pè pou l pran echèk. Li ta toujou renmen tout sa l ap fè soti pafè. Yon pwokrastinatè pa vle di pa janm fè anyen. Li fè kèk bagay. Men quand il s'agit se nan yon domèn presizeman, li toujou pè afwonte domèn sa. Kòm pa egzanp, yon moun ki pa renmen lave. Yon egzanp ki byen senp. Ou gen dwa di entèl ou kote di w t ap lave jodi a, li gen dwa fè jounen an l kouche, li di w a ma gentan lave demen. Nan tèt li, li gen yon bagay mantal kòmsi k ap di, èske si m lave rad sa yo y ap pwòp vrèman? Èske si m lave rad sa yo y ap soti jan m ta renmen yo ye a? Kyèt, a, ban m kite l pou demen pito. Ma gentan lave l demen. Nan konsa, nan konsa, ou p wè l ap pwokrastine, l ap pwokrastine, li p ap janm arive fè sa li gen pou l fè a. E nan konsa, se tan k ap pèdi. Nan demen, ou gen dwa wè nan lè pou l t al lave a, l vin gen yon lòt bagay l ap fè. Donk, pa bliye sijè a se ann aprann jere tan nou pou n di non a pwokrastinasyon. Donk, m envite tout moun, antanke jèn, pandan peryòd kòmsi ou gen dwa chita lakay ou p ap fè anyen, aprann bati yon orè pou w gen yon tan pou fè yon lekti. Paske avèk yon lekti, anpil pòt ka ouvè pou ou. W ap aprann de nouvo mo, de nouvo vokabilè, franchman, se trè enteresan. E answit, vizite yon sit kòm Pwojè 509, se yon bagay ankò ki osi plezan. Paske avèk Pwojè 509, w ap aprann anpil bagay an liy pandan ke w pa bezwen deplase. Ou ret lakay ou epi konesans ap vide sou ou san w pa bezwen yon goud. Pa bliye envite fanmi w, zanmi w pou yo abòne avèk chanèl Pwojè 509 la, like videyo a epi kite yon ti kòmantè pou ka ankouraje nou plis aprann jere tan nou pou n di non a pwokrastinasyon. Mèsi.